Bonjou, bonswa tout moun. Sa pral depann de lè w ap gade videyo sa. Jodi an, Info Plus antre lakay nou ankò avèk yon nouvèl videyo. Si w fenk tonbe sou chanèl la, mwen di w byenveni. E si w te la deja, mwen di w mèsi dèske w toujou kontinye sipòte m ansanm avèk travay ke m ap fè a. Avan menm mwen antre anndan videyo an, m ap pran tan pou m di w abòne ansanm avèk chanèl la si w potko fè sa e peze klòch notifikasyon an pou w pa rate youn nan videyo mwen gen pou m poste sou chanèl la. An nou antre touswit anndan videyo a. Ebyen, jodi an mwen vin di nou men sa ki koz ti bouton ki leve sou bouboun fi a ak nan figi fi a avan règ li. Se yon bagay anpil fi toujou ap plenyen de li. Yo abitye wè ti bouton leve sou bouboun yo ak nan vizaj yo, a chak fwa yo pral gen règ yo. Sa konn fè yo enkyete, ebyen jodi an, mwen vin eksplike nou rezon ki lakoz ti bouton sa yo leve e kijan pou nou jere sa. Lè ou pral gen règ ou, gen anpil òmòn k ap travay. Pami yo, gen estwojèn ak pwojestewòn ki ap ogmante, men 2 òmòn sa yo gen efè pou yo stimile sekresyon yon pwodui ki rele sebòm, ki se yon pwodui ki konpoze ak lipid e kèk lòt ti sekresyon, ki la pou yo pwoteje po a epi evite li twò sèk. Lè li melanje ak swè kò ou, sebòm nan ede pou reyidrate po ou. Eben, pandan ou pral gen règ ou, sebòm sa a ki pwodui anplis la pral melanje ak selil po ou ki mouri deja, epi ak lòt sekresyon. Y ap bouche ti twou ki nan po ou, e akoz yo bouche ti twou sa yo, sa ap lakoz yon anviwònman ki pa pwòp, e òganis ou pral deklantche yon enflamasyon ki pral bay yon pakèt ti pwen nwa. E ti pwen nwa sa yo pral transfòme an ti bouton e ti bouton sa yo, yo boule anpil. Abityèlman, yo renmen leve nan fwon ak anba manton fi yo. Men, gen anpil fi tou ki konn genyen ti bouton sa yo sou do bouboun yo. Dèfwa pwoblèm nou konn gen ak ti bouton sa yo, depi yo kòmanse leve yon kote, w ap wè yo toujou pran abitid leve la sèlman, a chak fwa ou pral genyen règ ou. Men kijan pou nou jere sa. Premye bagay la, se pou nou bwè anpil dlo nan moman sa. Evite pete yo, paske yo renmen kite sikatris. Nou pa bezwen enkyete nou paske aprè règ la fini, yo pwale. Avan nou gen règ nou, m ap konseye nou pou nou toujou byen netwaye figi nou nan maten ak nan aswè. Pou evite kite teritwa pou sebòm rasanble, e pou li gentan pral kreye ti pwen nwa ki pral bay bouton sa yo. Epi atansyon ak losyon n ap sèvi yo e ak pwodui n ap makiye yo tou pandan peryòd sa. Pataje pou yon lòt fi parèy ou kapab konnen plis de sa, epi sonje abòne ak chanèl la si w potko fè sa pou pa rate youn nan videyo mwen gen pou m poste yo. Se tout sa ke mwen te pote pou nou jodi an, tchaw a la pwochèn pou yon lòt ti videyo.